Bonsoir, bonsoir tout moun. Jan nou kapab wè a, se Néhémie, Néhémie. Jodi a la nou vini kay Maniz pou nou kapab prank li, paske nou pa konnen si n ap vini lakay li an jodi a. M pa konn kisa l ap fè. Nou gen pou n al nan tounaj. M pa konnen si l gentan abiye, si l pa gentan abiye, men m pa konnen si n ap pase vin dèyè l. Nou pral prank li, timoun, ann ale pou nou wè, ann ale. Ann al gade pou nou wè. Ou wè l mete kamera a la konsa, konsa. Nou mete l la pou n ka byen gade si bon. Ou wè l bon, Néhémie? Li bon. Wi, nou pral prank li, nou pral fè l kriye. Nou poko konn sa nou pral di l non, nou chèche yon pawòl kanmenm. Mezanmi, fò ti tann pou mwen, fò ti tann pou mwen. Ey, m poko konnen, men m anvi di l konsa ka m tande l menm avèk Jibline, yon kouzin li ki jwe nan. E sa m anvi di l wi? Li pa bon? Non, m ap tande l di se madivin li ye. Nou pral fè l kriye. Emma! Emma! Wi! Kote jèn fi sa ye lè sa? Oh, m lakay mwen. Ou pa pral nan tounaj la ankò? M ale. Sa w fè la? M ale w. Hein? M ap vini. Fè rapid. Oh! Kòman fè sou pran e bagay sa yo? Wi, bon m pral nan tounaj. Ou pa kap pran? Ah, m antre la, ou rete manzè bouri. Sa m ta fè la? Sa m ta fè la? Dlo nou vin pran. Ah, e la, e kay nou? E kay nou, non e kay nou. Ey, ban m di w yon bagay, Maniz. Ou wè m vin la, se nan tounaj nou prale, nou pa abitye pase lakay ou deja. Eh, eh, sou moun nou ye, m konnen nou. Non, e pa pou sa, se paske nou tande yon bagay de ou. Bagay de mwen. Fè m oblije m kite wout tounaj la, nou vini la pou n kapab fè w esplikasyon paske m pa renmen sa k ap fèt la ditou. Kòman sa? Piti bagay sa fè m mal lè m tande. M pa moun zen non, m pa moun zen non. Pa mete m nan zen. Kèt, e, e nan staff la m tande pawòl la ap pale wi. Kisa, ki bagay? W ap gentan konnen w pa moun zen cheri. Ey, m konnen ou menm de mwen zen, ap di pa mete m nan zen. Ou fè byen, Nene, ann al lakay nou. Ann ale. Non, timoun, non, non, non. Talè, talè. Ann ale, pitit nou. M pa ka vin ap pran, men se kòman pou m ale an. Di m bagay la non. Sa fè m mal wi, e paske wè nou. Epi kisa, kisa, sa m fè la, sa m fè? Nan staff la timoun yo ap mache di e madivin ou ye. Kisa? Kòman kisa? Madivin, kòman madivin nan? Kòm si w pa konnen se madivin yo ap fè je w chèch. Anben avè w m ap fè madivin nan, yo wè sa. Ey, pou mwen wi sè. Anben o. M tande bagay la m vin di w sa, m tande w foto avèk yon ti dam nan team nan, fote krèk avè l wi, sa m tande. Sa m fè? Fote krèk avè l. Wè pa fè m bagay la timoun. E Maniz èske w pa fè madivin deja? Ou pa fè madivin deja non? Hey! Hey! Nou seryez? Èske w pa fè madivin deja? Bagay serye timoun yo di sa nan timoun. Si w vle prank kote kamera ye la. Wè paske zanmi nou ye depi nan nimewo ki fè nou ka voye mete. Nou di konsa depi e madivin nou ye tout bon nou gen dwa pa zanmi ansanm avè w. Non, paske nou pa pa ka wè vye bagay sa m pa vle nou site non m ladan. Nou pa vle pou al nan bagay. Se blag n ap fè di m nan fè blag men pa di m oh kòman madivin nan. Madivin ou ye vre depi sou je Oh madivin li ye vre. Petèt wòl la yo te ba w jwe a tou yo di ou. Ou pa wè, ou pa wè lòt jou lè m t al nan tounaj la, ou ranje pantalon l ap manyen dèyè m, manzè madivin li ye. Ah m ap ranje pou di madivin men wè Nemi pa janm pale avè m ankò tande madivin li ye poutèt sa. Mwen e gwo madivin bon anba chal. Men ou li pa janm fè anyen ki yon jan bagay. Bon apre e pa bezwen tete. Oh oh Nemi mwen menm ki mwen te la wi. Wè nou byen fèt, nou byen fèt. Nou vin lakay la e e e nou vin manke m nou byen fèt. Ou pa janm pale avè m. Lakay mwen, pa janm pale avè m. Pa janm pale avè m ankò. Oh, pa vin lakay mwen ap manke m dega, m te manyen tete, nou byen fèt. Lè w te fè kòmsi w t ap Wè, wè, m ale, m ale, pa vin pale avè m ankò. E pa madivin. Ey, se w prank tifi lanmi an. Ti mè jimèl, ti mè jimèl. Ti mè jimèl. Ya. Ou byen bon. Sanwont. Wè ti sa, mezanmi. Kounye a, si w te nan madivin la, w te pral deklare nou tout fanm fache la, timoun, e pa fòt mwen, mezanmi. Nan myen, se pa bon. Mezanmi, mezanmi, n ale.